Grenn bouda! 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 Arete! Arete Ariel! Arete! Arete! Fò arete Ariel! Arete! Arete! Fò arete Ariel! Polisye yo touye yo! Polisye y ap touye yo! Se Ariel! Gad moun y ap deboule yo! Se Ariel! Gade moun y ap kidnape yo! Se Ariel! Timoun ki pa ka lekòl yo! Se Ariel! Jounalis k ap mouri yo! Se Ariel! Pèp la pa kapab ankò! Se Ariel! Avoka k ap mouri yo! Fò arete Ariel! Avoka k ap mouri yo! Fò arete Ariel! Gade mizè moun Kanaran yo! Se Ariel! Pwoblèm moun Kanaran yo! Se Ariel! Mèsenè! Jodi a nou vin devan ministè jistis, se yon senbòl de lansman de lit nan peyi a. Se nan tenten y ap pase pèp la. Ebyen jodi a, nou menm kòm jèn, nou konstate fas avèk iresponsabilite yon seri de lidè ki te la deja, ki t ap mennen nou, men malerezman se la yo mennen nou. Nou menm jèn nou deside jodi a la pou nou pran peyi nou an men, pou nou mennen peyi a kote nou vle pandan n ap korije tout erè, tout fot ke ansyen lidè yo te konn fè, kote ke yo te konn wè se nan anbasad yo pou y al chita, al niche fant zòtèy yo, al bo pye yo, pou yo te kapab jwenn men leve bò kote anbasad yo. Nou menm jodi a, n ap refize tout jan de atitid sa yo, nou menm pou n kapab pran peyi nou an men, pou n mennen peyi a kote nou vle l ale a, pou gon ale mye, pou jèn sispann mawon. Gen jèn ki soti isit nan Pòtoprens a pye, ki travèse kale Sendomeng, anpil fwa lè w al chèche konnen rezon an, se pou grangou, se pou lamizè, se paske l vle travay, li wè avni l ap pase mal sou bout tè a. Tèlman ekip ansyen lidè sa yo mal jere politik peyi a ki mennen nou la jodi a. N ap di tout moun k ap kouri yo, toupatou nan tout katye, nan katye popilè, nan katye rezidansyèl, katye swadizan yo rele zòn boujwazi, ebyen jodi a, nou menm n ap di yo kouraj, n ap di yo fòs, nou leve kanpe pou n dechouke ekip sa ki la, epi pou n derasinen pepinyè gang, kidnapè, vòlè yo mete toupatou nan peyi a, pou n touye vye mèsenè ameriken lage sou teritwa nasyonal la. Mèsi. E jodi a nou menm o nivo JDA, nou renouvle detèminasyon nou. Paske sa k ap pase anndan peyi a, li konsène nou tout, pèp ayisyen. Ensekirite a pa epanye pèsòn moun. Dayè, gen plizyè jounalis, gen plizyè patwon medya ki gentan kidnape. E non sèlman yo kidnape, gen plizyè polisye tou ki gentan pèdi lavi yo nan sa k genyen la kòm ensekirite. E tout moun nan katye popilè, tout moun nan zòn yo, yo gentan kouri kite peyi a. Pa gen anyen yo ka fè anndan peyi a. Sèl sa yo ka fè, jodi a, kòm Emily Prophète, Milcé te di, gen zòn, gen zòn pèdi anndan peyi a, n ap di l non. Se li menm ki remèt zòn nan avèk ekip li, avèk gang parèy li pou teworize popilasyon an. Men popilasyon an, konplo sa nou pran ladann nan, se nou k pou kraze konplo a. Nou menm o nivo JDA, nou di pèp la, ann kanpe goumen, paske goumen sa, se pa goumen pou n kouri al nan Joe Biden, paske Joe Biden pran nou nan yon pwason davril, kote nan 2 zan, yo gen 180 mil moun ki prale nan pwogram Joe Biden nan. E pandansetan, nan 2 mwa, gen 300 mil moun ki gentan enskri. Sa vle di, nou tout p ap ka ale. Fòk nou oblije kanpe goumen pou n sove peyi a, paske peyi sa a, li gentan tonbe nan bouch mafya. Pou n retire l, se nou menm pèp la pou ki goumen pou n retire l nan bouch mafya ke l ye a. Paske mafya sa a, se yon mafya entènasyonal ni nasyonal ki konplote pou kraze peyi sa a. Men nou menm, nou pa ka kwaze ponyèt nou pou n ap gade peyi sa a prale o deriv. Paske mwen an swa, mwen p ap pati kite peyi sa a. E w ap wè, sa k fè nou pi mal, se paske moun ki bay peyi a maladi a, se li k ap chèche tretman pou l trete maladi a. Se youn nan rezon ki fè nou mal anpil. N ap di peyi sa a, fòk de jèn gason, de jèn fanm pran angajman yo pou sove peyi a. Malgre yo fè nou kouri ak bal ak zam pou yo di nou pa ka vanse pou peyi a. Men yo menm, se yo menm ki ame nèg yo nan katye popilè yo. Se yo menm ki bay zam tout kote. Men jodi a, se yo menm ankò k ap rele moun vin sou tab. E tout jèn gason serye, tout jèn gason ki gen konpetans, chita lakay yo, pa vle vin batay pou sove peyi a. Men nou menm o nivo JDA, nou di pèp ayisyen an, batay la se batay nou li ye, fòk nou fè l e nou pa ka kite moun ap panse pou nou e moun ki kraze peyi a ap panse pou nou. Mèsi bokou, Filè Francky. Kòman mouvman gaz la ki monte a? E jodi a ban m di nou, se pa gaz la ki monte, se nèg yo vle kontinye kraze peyi a, kontinye mete pèp la kanpe yon sèl kote, yo di. Semèn pwochèn, n ap devan primati. Se pou yon sèl solidarite ke nou ap fè pou ke nou retire peyi a nan eta l ye jodi a. Ariel, se yon misyon ke l genyen pou ke li kraze peyi a davantaj, pou ke li elimine peyi a. Ariel. li panse li ka òganize eleksyon nan peyi a. Tou resaman, li nome 8 jij nan kou kasasyon pou al valide eleksyon, pou al valide konsèy elektoral pou li. Donk jodi a, si Ariel li òganize eleksyon nan peyi a, li pral mete yon chèf gang kòm prezidan nan peyi a. E se youn nan rezon nou kwè ke fòk peyi a, fòk tout moun ki an Ayiti, tout moun ki kwè nan chanjman, fòk nou fè yon chèn solidarite pou ke nou retire pouvwa nan men Ariel. E nou kwè ke peyi a pa ka al pi lwen ke jan l ye a. Nou mande moun ki nan dyaspora yo pou yo òganize yo, pou yo fè yon chèn solidarite avèk tout Ayisyen yo, tout moun ki kwè nan chanjman. Paske jodi a, se yon konplo ki mete nou nan sa n ye a. Se yon konplo ki pou retire nou nan eta nou ye a. Viv Ayiti! Ayiti pa dwe peri. Donk jodi a ke nou menm nou di mouvman li reprann apati de jodi a. Donk nou kwè prèske chak jou ap gen mouvman anndan peyi a. Mèsi. Ki wè ke ministè lajistis tounen ministè enjistis, kote se gang ki anndan ministè lajistis, Emile Prophète ki se minis lajistis an menm tan li se minis kilti. Jodi a, Emile Prophète di w, wout Matisan se wout pèdi, gen teritwa ki pèdi, ki vle di gen teritwa gentan vann yo avèk bandi. E pou Emile Prophète konnen, jodi a, peyi a gen mèt, bout tè papa Desalin nan gen mèt. Emile Prophète! Jodi a se tchoul Michel Martelly, se tchoul Ariel Henry, se tchoul gang ke Emile Prophète ye. Jodi a n di pèp ayisyen an chache kay Emile Prophète. Machin ki nan men l lan pa dwe nan men l. Depi kote Emile Prophète te di w ke lè teritwa pèdi, ke li menm li gen avyon pou l vwayaje, Malere malerèz pa ka vwayaje. La Kenskòf, yo enstale gang yo. Nan Tomasen moun pa ka bagay. Epi y ap voye lapolis al mouri. Jodi a yo pran ti grenn polisye yo sekirize tèt yo. Popilasyon an lage ozabwa. Nou mande pèp ayisyen an, gwoup gang sa yo k nan tèt peyi a, pase pran Ariel, pase pran minis enjistis sa, mete dife sou yo. Paske jodi a yo pa ka kenbe peyi an otaj, se gang yo ye, gang kontre gang, jodi a nou di se Vitelòm, nou di se Babekyou, tout moun wè nap di ki se gang yo, pi gwo gang nan se Ariel Henry, pi gwo gang nan se Emile Prophète, Emile Prophète manman krèy ki nan tèt ministè lajistis, jodi a nou mande arete Emile Prophète, men Emile Prophète se li k achte galil bay nan katye popilè yo, se li menm ki mete pèp la lage ozabwa. Nou di Emile Prophète jou konte. Jodi a se zam w ap vann, se galil w ap vann, se minisyon w ap vann. E w nan tèt ministè lajistis. Pèp la lage ozabwa, pèp la kidnape, pèp la nan ensekirite. Emile Prophète pa ka di anyen. Olye ke, olye ke li mete avèk direktè lapolis ki la a pou l achte minisyon bay lapolis, li voye al mouri. Ti mesye lame yo ki pa menm gen ekipman, k ap manje papita. Pòpkòn nan channmas la. Nèg sa yo, yo te konn rele lame po bannann nan. Jodi a yo pran nèg yo, yo di yo al goumen anfas Vitelòm, al goumen anfas gang. Jodi a n di pèp ayisyen an, polisye yo ki konnen nou se vrè polisye dezobeyisans sivil, depi se bon polisye w ye, ou pa gen dwa pral goumen anfas bandi. Bandi a kiyès ki kreye l? Ariel Henry. Kiyès ki kreye bandi a? Emile Prophète. Jodi a n mande Ariel Henry kòm gwo gang. Ariel dwe anba kòd. Si nèg yo ap fè yon travay serye, arete Ariel. Si n ap fè yon bagay serye, mare Ariel. Ma Ariel se yon gang. Jodi a Ariel pa ka nan tèt peyi a. André Michel premye dam pa janm di anyen pou peyi a. Li di se avoka pèp li te ye. Jodi a premye dam nan pa janm di anyen. Ou konnen se aktyèlman la se li k marye avèk Ariel. Yo dòmi nan menm kabann maten midi e swa. Yo pa janm di anyen pou pèp ayisyen. Jodi a m di pèp ayisyen leve kanpe. Leve kanpe pou n fè yon revolisyon. Leve kanpe pou n batay. Ti grenn polisye sa yo fin mouri. Se yo yo voye al mouri anfas bandi. Tandike Ariel, Ariel mete yon ratman gaz wi la. Ratman gaz Ariel mete a e pa pou lòt bagay non. Pou l ka jwenn lajan pou l achte zam. Voye nan katye popilè yo. Jodi a n di, mare Ariel, mare André Michel, mare Emile Prophète. Emile Prophète, manman krèy madivin sa, se yon ansyen gason ki transfòme tèt li an fanm. Gade byen pou wè si se yon fanm ki la. Se yon ansyen gason ki transfòme tèt li an fanm. Jodi a n di Emile Prophète, jou w konte. Kidnapin ou fè anndan peyi a, jou w konte. Masak w ap fè anndan peyi a, jou w konte. Emile Prophète, jou w konte. Ariel Henry, jou w konte. André Michel, jou w konte. Rosemila, peti frè manman krèy. Tout moun sa yo dwe mare. Jodi a se yon peyi n ap fè. Nou pa ka kite yon gwoup gang ap teworize nou. Jodi a Ariel Henry se yon granmoun 74 an. Patisipe nan touye Jovenel. Jodi a e li k la wi. Se li k met kidnapin ki la wi. Se li k mete Robinet Sant la. Jodi a m di pèp ayisyen an leve kanpe pou n batay. Leve kanpe pou n fè yon revolisyon tout bon. Se sa m t ap di.